E m ap di nou yon bagay, medam e mesye. Donk, m pa konn rezon an egzakteman e poukisa ke Gazzman Couleur poko di piblikman Kenn Doudou se li menm ki maestro Disip. E fò m di nou sa, medam e mesye, nou tande m di Kenn Doudou, yon ti presizyon, misye rele Kendel Joseph. Ok, Kendel Joseph, men se pa Kandel Joseph. Men sa k pase, men majorite moun konn ap rele misye Kann Doudou, Kann Doudou, enben l vin tou rete, non sa vin tou rete Kann Doudou, ok, men si yo t ap pran yon ti non nan Kendel Joseph, li te ka, ban mwen, li te ka Kenn Doudou, li pa t ap Kann Doudou. Men piske anpil moun renmen rele misye Kann Doudou, menm paj Facebook li, li oblije mete Kann Doudou. Men non misye se Kendel Joseph, enben, e si yo t ap jwenn yon ti non nan Kendel Joseph, se ta Kenn Doudou. Ok? Donk, se sa. Enben, misye se nèg Gwo Mòn, te konn jwe boul nan menm ekip avè l, ki se Racine de Gwo Mòn, san manti. Ok? E donk, men jounen jodi a la, misye pa twò sonje m, ou konnen. Se konsa. Enben, fò m di nou, m pa wè poukisa Gazzman Couleur poko di misye se maestro piblikman. Ok? Donk, antouka, e n ap rete tann, e fò m di nou, tout lè maestro Ralph Ménélas te la, misye te konn jwe yon gwo wòl nan djaz la, an palan de Kendel Joseph, misye te konn bay Ralph Ménélas anpil konsèy, li te konn ede l, ok? Enben, lè misye, an palan de Ralph fin ale, wè jounen jodi a la, yo pa janm pran yon lòt moun mete pou di se maestro. Enben, donk, wòl ke Ralph Ménélas te konn ap jwe yo, donk se Kenn Doudou. Ok? M te toujou konn di sa, Kendel Joseph, ou di mwen se Kenn Doudou, se maestro Disip an kachèt. Paske yo pa janm di misye se maestro djaz la. Men se maestro Disip ke l ye. E nou ka remake sa, lè djaz la ap jwe, fò w wè gen yon seri de ti sin, bagay sa yo, donk ou wè se Kendel Joseph k ap fè yo. Lè gen kèk ti bagay ki pa twò mache trè byen, epi w wè Kendel ap mache bò kote mizisyen yo, tou sa, donk pou yo ka jere kèk bagay, ok. Lè pou chanje, m pa konnen. Donk ou toujou wè Kendel Joseph. Men w konnen tou, Megastar Gazzman, Kenn Doudou ka toujou maestro djaz la, men kanmenm, lè w pran Gazzman Couleur, ki ka toujou vini avèk yon seri de ti bagay tou sa. Ou konprann sa m di w la? Tankou lè w pran ke lè Gazzy te rive nan moman an ap fè laplas, bagay sa yo, donk sa yo pa te kòmsi se yon bagay ki te gentan pwograme. Ou konprann sa m di w la? Enben, se pandan ke djaz ap jwe, anpil mizik, epi feeling ap monte nèg, epi Gazzman wè fò l ta fè sa. Epi w tande bale wouze, pil animasyon, tou sa. Donk, antouka, li t ap vrèman enpòtan pou Gazzman ta di piblikman ke Kendel Joseph se maestro Disip. Ok? Donk, li t ap pi bon, man. Li t ap pi bon. Se pa annik rete, tout moun rete konsa, epi pou wè nèg la ap travay, kon wè maestro. Donk, se pou non misye, ayayay, se pou non misye nòmalman ekri swa yon kote, m pa konnen kèlkonk, ki di li menm se maestro Disip. Ok? Donk, se konsa. Antouka, m espere ke djaz la avanse pou pi devan. E m swete ke tout sa ki pa mache trè byen, epi pou yo vin jere yo. Ok? Donk, se konsa.